Dieu des dieux, le créateur de tout ce qui existe, le seul créateur. Celui qui n'a pas de commencement ni la fin. On appelle à la langue hébreu l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier. Père, je suis en ta présence en ce moment pour continuer, Seigneur Dieu, à te glorifier, à t'adorer, à t'exalter, pour te donner ce que tu mérites, Seigneur, et encore plus que ce qu'un homme, qu'un humain peut te donner, car tu en mérites beaucoup plus. Ce seul mot existant en plusieurs langues pour te dire ce mot qui fait palpiter mon cœur et que j'aurais aimé remplacer par un mot plus fort, c'est le merci. Mais j'ai l'impression que c'est difficile à trouver, pour ne pas dire impossible, puisque avec toi tout est possible. J'aimerais bien avoir un autre mot venant de toi, plus fort que merci Seigneur, pour te dire à chaque moment, chaque instant, chaque heure de ma vie. Parce que tu es Dieu, l'unique Dieu. Se ou menm sèl ki pou ta Dye, pa ta gen lòt ankò. Dieu de patience, Dieu de miséricorde, Dieu de bonté, Dieu de grâce. Le Père, notre Sauveur et Seigneur Jésus, mwen beni non w. Mwen louwe w, Senyè, mwen di w mèsi pou tout sa ou fè e tout sa w ap kontinye fè, Senyè Dye, nan lavi pa m, nan lavi, Senyè Dye, fanmi mwen, nan lavi, Senyè Dye, frè m, sè m yo mete sou wout nou. Pou nou an kontak, an kominyon avèk yo, Senyè, pou nou pataje pawòl ou, eksperyans nou avèk yo, Senyè. E tou, Senyè Dye, moun ke w mete sou chemen nou, pou nou kapab an kontak avèk yo. Swa, Senyè Dye, nan emisyon nou yo, swa nan legliz, swa, Senyè Dye, pa kantik ou enspire nou, e mesaj nou ke ou ban nou ka pase sou rezo sosyo yo. Mèsi, gran Dye. Mèsi pou jounen an ke nou te gentan wè. Un peu de fatigue, mais tout va bien. Ce qui est important, j'existe. J'ai, Seigneur Dieu, ta grâce de parler, de me mettre sous l'état de ton esprit à l'intérieur de cet studio pour communiquer avec ton peuple, Seigneur. Je te demande, Seigneur Dieu, pardon pour tous mes péchés, soit par mes pensées, mes paroles, mes actions, Seigneur Dieu, même par mégarde, par ma faiblesse en tant qu'humain. J'implore ton secours, j'implore ta grâce, ta miséricorde. En Jésus-Christ, ton Fils. Qu'il te plaise, Père, de me regarder, de me retrouver à l'intérieur des cieux de ton Fils Jésus. Avec ça, je crois, j'obtiendrai ton pardon, ta miséricorde, ton amour qui est plus fort que nos péchés. Bénis, Seigneur notre Dieu, ton peuple qui nous écoute, soit à travers les ondes de la radio évangélique La Voix de Dieu. Sois, Seigneur Dieu, sur le net, nos amis internautes qui nous écoutent également à travers notre website www.radioevangeliquelavoixdedieu.com. Wi, www.radioevangeliquelavoixdedieu.com. Ou kapab gade nou tou, Seigneur Dieu. Sa k ap gade nou dirèkteman sou YouTube ki deja branche. Ki, Seigneur Dieu, ap priye ansanm avèk nou pou lemisyon. Ou santi dyab la gentan ap fè anpil dega, men kè nou pa sote. L'amour de Dieu Tout-Puissant qui nous a unis peut nous unir à nouveau malgré les forces de l'enfer qui se tournent contre nous. Ça ne fait rien, Seigneur. Ça a été ainsi depuis la création. Le diable se dresse toujours contre tes enfants pour les attirer, Seigneur Dieu, à lui. Pour nous entraîner en enfer, Seigneur, et nous priver du salut que tu nous as donné au prix de ta mort à la croix. Oh Dieu, chak frè sè nou yo ki poko branche, nou remèt yo ba ou. Sa yo ki deja branche, tout zanmi nou yo, sila yo ki moderatè nou yo, moderatris nou yo, Seigneur, tu les connais. Manifeste ta puissance, Seigneur Dieu, ta gloire dans leur vie, afin que nous soyons plus que vainqueurs de tous nos ennemis. Également, Père, il y a des gens qui nous écoutent et qui nous regardent peut-être même à travers, Seigneur Dieu, des hôpitaux, à travers des prisons, Seigneur Dieu, dans leur maison, chez eux, dans la rue, au travail, partout, dans leur boulot, nou enplore sekou pou yo, Seigneur. Vizite nou tout zanmi ki toujou anba live la avèk nou. Nan moman sa ki an difikilte, Seigneur, m ap mande w tanpri, Papa, yon vizit, yon regard, comme tu as fait, Seigneur Dieu, au moment de ta douleur, un regard a été suffi, Seigneur Dieu, pour donner la repentance à l'apôtre Pierre. Fè sa pou nou tou. Pafwa nou konn di, pafwa nou prale nan yon wout ke nou pa menm rann kont. Se yon wout ki pwodui lanmò. Men lanmou te voye Jezi, Seigneur Dieu, fè nou gras. An retou, nou va ba ou glwa. Beni sè Remy ki pa la aswè a e ke ou fè gras e pòte li byen. Que ton nom soit béni. Beni, Seigneur Dieu, chak frè e sè nou yo ki nan moman difisil ke maten an, aswè a, ou kapab ba yo touche de lwen, de prè. Tout est possible à celui qui croit. Emisyon an nan men w, Senyè, se ou k konn bezwen pèp ou. E se ou k kapab pote nouriti pou yo. Ouvri zye nou, akonpaye nou, Senyè, espri nou, panse nou, ke tout kapab konvèje vè ou menm. E pou kapab tire labondans, Senyè Dye, ou bezwen pou nou kapab kondwi vè, Seigneur Dieu, ton trône, ton royaume. Bénis-nous, Seigneur. Je suis entre tes mains comme un instrument. Fais de moi, Seigneur Dieu. Accorde-moi à ta façon, à ta manière, afin de produire le bon son aux oreilles de nos écoutes que tu attires à cette émission. Bénis-nous, Seigneur. beni nonw, mèsi ankò pou la journée. Merci pour ta grâce au nom de Jésus. Amen. Je salue tout le monde et spécialement ceux qui nous écoutent à travers la radio évangélique La Voix de Dieu et qui nous regardent et qui nous écoutent également à travers Internet. Zanmi entènèt mwen yo, zanfan dans le Seigneur, moderatè m yo, moderatris mwen yo, ke nou gentan wè petèt, si m pa twonpe, nou gentan wè. Konbyen nou gentan wè la? Èske se yon sèl moun ki gentan wè sè Alaya ki te avan, avan, avan? Nou wè sè Emmanuel. Frè Jacques mezanmi men kòman ou ye frèm? Nou wè tou la sè jan nap pale de moderatè, moderatris nou yo. Nou wè sè nou toujou menm yo. Wi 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 sè Jasnel yeah Bondye beni w fils. Nou wè sè Jasnel ankò. Wi se toujou wi. Sè Marielle toujou N ankò wi. Nou wè egalman toujou menm moun yo. Mezanmi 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 si m pa twonpe m gen yon lòt wi. Sè Dan petit frère Bondye beni nou. M salye tout moun, m pa ka fè site non tout moun, ou konnen byen li ka parèt difisil pou mwen. Men n ap salye etranjè nou yo, la sè e les deux sœurs et alors deux étrangères, il s'agit de madame Christelle et sa sœur Nerlie Raffin également. Nou salye tout moun e nou kontan avèk ou aswè a. Malerezman yè swa te un peu difisil pou nou te avèk ou, n ap teni kont paske nou te gen yon maryaj, m di maryaj, yon fineray yon zanmi avèk manman prezidan radyo a. Ki te gen manman l ki mouri, se nan legliz lan se mwen ki ta dwe, ki te dwe chante antèman. M t ap leve de trè to. M pa t twò fatige, ki fè ke m te oblije pa t fè emisyon an yè. Nou va eskize m, m te voye nòt pou nou, m pa konnen si tout moun te jwenn li. M konnen si nou te jwenn li, gen moun si yo te jwenn li, yo t ap reponn, yo t ap ekri pou yo reponn. Malerezman, m pa konnen si se nou ki pa pou gade sa, men m pa wè retou. Donk m pa konnen. konnen si nou te jwenn notifikasyon an ke YouTube te voye ban nou, te ekri nou avèk eskiz. C'est un devoir à nous, si nou pa kapab prezante nan jou ke nou dwe avèk li, nou dwe prezante eskiz. Nou kontan avèk ou aswè a. E si w wè nou enpe parèt pal, n al legliz la, nou leve bonè pou nou priye, n al legliz lan. E aprè fineray la nou oblije al nan simetyè nan blokis. Waw! Pou nou rive e si nou te dwe fè mizantèman, sa te pèmèt ke nou te rive yon ti jan ta, nou te enpe fatige. Men, gras a Dye aswè a nou la, menm si nou ba w le peu, m konnen ke w ap aksepte l pou la gloire de Dieu. Nou pral li yon sòm pou ou e nou pap pèdi twòp tan avè l pou nou kapab e antre nan meditasyon nou. Nou pral li le sòm 38 e nou ka li yon lòt, sa depan. Jan nou santi sou kè nou, nou kòmanse li. Men, ann atandan, nou pral li le sòm 38. Nou ba w ti tan pou chèche l. Se le sòm 38. Le sòm 38. E nou kontan, mwen te wè sè Alaya te avèk nou maten an, nan fineray la. Mwen di, èske pa gen lòt ankò, Bondye? Men m te wè sè Alaya, m pa vrèman te wè non sè Emavin, mwen te wè tou. M te wè li ki te avèk nou nan fineray la. Se trè bon, e mwen jwenn notifikasyon yo avèk nou. Yo te akonpaye fanmi moun yo. Paske ou konnen jan peyi a ye gen anpil moun ki pa t ka antre ann Ayiti, nou te oblije nou menm fè sa pou yo, pou yo kapab te swiv fineray lan sur les ondes de oubyen sou chanèl nou. M kwè ke nou pa t sou radyo a non. Nou te jis sou chanèl la pou tout moun te kapab wè fineray la. Donk se te manman prezidan radyo a, yon moun ki de byen, ki ede nou anpil a radyo a, ki fè radyo a ka kanpe aprè Bondye, ki envesti bokou pou pèmèt ke nou gen radyo sa a k ap fonksyone malgre sa, a plizyè repriz, gwo nèg nan peyi yo pran l, frekans l, jiskaprezan sa, ou menm ki te abitye konn tande 103.1 an, ou te konn wè se yon radyo ki te trè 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 pwisan. M pa bezwen di w, petèt ou pa t konn viv li, te trè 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 pwisan nan peyi Dayiti atravè lemond. M ap mande tout peyi ki te kapte radyo sa, èske tout peyi sa yo kapte lòt radyo yo tou? Men konbinezon, e moun ki fè konbinezon an, li pa zanmi m. M sonje l rele m nan telefòn. Li di m ke, bon m pa bezwen di w sa l di m. Men li pa t yon move bagay non, men je ne sais pas, èske se yon tès li t ap fè, je ne sais pas. Epi li te rele m, li di m men tèl bagay, men tèl bagay. Mwen te li, mwen jwenn a komite legliz lan. Efektivman, m jwenn a komite a, m rele l, m di l bon, m di nou pa gen pwoblèm. Komite a aksepte, nou ka travay ansanm. Malerezman, apre kèlke jou, Kèlke semèn, yo pran radyo a 101, 101, 103.1. Depi lè a tou nou oblije pa vle pouse radyo sa a. Yo poko janm vle ban nou papye legal yo paske yo pa rekonèt radyo a non nan Konatel. Men yo pa vle ban nou papye legal. Nou pa pouse l, fòk ou wè nou pa mete spòt ankò. Gon seri emisyon ki nan radyo a yo pa fèt ankò. E nou jis rete la jiskaske Bondye rann tout bagay efektif. Ou ka pa tande spòt yo, ou ka pa wè emisyon yo jan yo te konn fèt lontan an, gen pa la ditou. Paske sa kote w wè li la, yon moun ki pwòch ou gen ta al nan Conatel yo di ke. Li mande l, yo di m, si m pa twonpe m, yo di m li menm vèse kòb sou li deja. Moun ki te trè, trè, trè pwòch li. E l konnen radyo a se pou mwen k ap itilize l. Se pa paske nou pa ta peye l non, se pran l pa pran kòb la. E se konsa, ou ka wè radyo a ap travay ladan l si se pa yon bagay ki fèt paske manke kapasite, okontrè nou gen plis de kapasite pou sa. Men nou oblije kanpe sa k te ka atire plis moun pou idantifye radyo a. E jiskaprezan anpil moun poko janm ka jwenn estasyon e se tanzantan moun ap rele n ap di yo ap chèche l, nou jwenn li se pandan n ap vire bouton nou jwenn li eksetera. E nou te gen, m kwè ke nan lemonn gen 200 kèlke peyi. Wè, m kwè sa. Radyo a te gentan pran plis ke 2 tyè dan lemonn k ap koute l. Gon seri de peyi se radyo a k fè m konnen non yo. E pou Amerik la, Amerik an jeneral, tout peyi ki nan Amerik lan te konn ap kapte radyo a. Peyi ki te chanpyon, se Etazini, Brezil, Kanada, Chili. Ewòp la menm, nou te anvayi Lafrik, menm an Azi, moun ap tande radyo a. Ah! Sa fè mal. M pa p plenyen pou anyen. Ou konn sa k fè sa? M toujou kwè, kòm Labib di nou, toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Petèt se pa t sa m te ka mouri. M pa t ap mouri paske radyo a se pou mwen, men se paske se mwen ki sanse ap kowòdone tout bagay antanke direktè jeneral. E n ap di jiskisi Letènèl nous a secourus. Pami moun ki te konn tande radyo sa anpil, toujou te konn rele Sè Wiltad, se moun ki te toujou konn ap rele nan radyo a. Nou pa t gen live twò lontan pou di nou te kapab pale de live, non. Nou pa t gen, se radyo a k t ap pouse. Men, te plè a Dye ki te fè sa. Il l'a fait pour une bonne raison, pas pour une mauvaise raison. Men n ap kenbe avèk sa, le jou Bondye va ban nou posiblite pou nou gen ofisyèlman, li ofisyez paske n ap travay sou li, ofisyèlman, lè sa a n ap pouse l gras a Dye menm jan l te konn ankò plis toujou. E n ap gen plis emisyon sitou. Eta peyi Dayiti pèmèt ke gon seri de bagay ki pa ka fèt. Gon seri de lè menm deplase nou pa ka deplase vin nan radyo, lòt ouvriye k ap travay yo pa ka vini, tout sa yo se de pwoblèm. Men, nou kwè ke tenèb lan p ap rete toutan renye nan limyè a. Tenèb te la, Bondye te di, il faut que la lumière soit. Sètadi, tenèb p ap janm ka anvayi latè. Li ka la pou yon tan, menm jan Labib di mechan yo se kòm pay va disipe. Yo p ap dire lontan. Yo p ap dire. Ou mèt fè m konfyans. M kwè nan Labib, Labib di mechan yo, jou yo pase kòm lè, ou mèt yo ap fleri, se pou yo kapab aneyanti pou jamè. Se sa Labib di, m kwè, e m kwè w kwè sa tou. Mes frères et sœurs et amis, je suis content d'être en votre compagnie. M kontan dèske ban nou mete nou ansanm pou nou travay. San ou, li t ap enposib m ta ka fè emisyon an pou kont mwen. Petèt, kapab gen bagay ou pa renmen, paske nou se yon moun ki dirèk daprè la parole de Dieu, nou pa pral di sa mwen menm mwen renmen. Nou pa pral di sa ke nou konnen w ap renmen enjisteman. N ap di w sa Labib di. Fòk ou trè kapab e eseye konprann, ou wè tout sa n ap fè, nou fè l avèk Labib, avèk meditasyon la parole de Dieu. M toujou ba w vèsè yo, m toujou di w si gen bagay ou pa konprann, ou pa bezwen deranje w, fè nou konnen. Epi, w ap wè kòman n ap mache ansanm avè w. Ke Bondye beni w, ke Bondye renmen w plis, ke Bondye kouvri w de gras li, ke l akonpaye w. Epi n ap avanse. An nou fè lekti le Psaume 38. Letènèl, Ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. Car tes flèches m'ont atteint et ta main s'est appesantie sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair à cause de ta colère. Il n'y a plus de vigueur dans mes os à cause de mon péché, car mes iniquités s'élèvent au-dessus de ma tête comme un lourd fardeau. Elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont infectes et purulentes par l'effet de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point. Tout le jour, je marche dans la tristesse, car un mal brûlant dévore mes entrailles. Il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis sans force, entièrement brisé. Le trouble de mon cœur m'arrache mes gémissements. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi, et mes soupirs ne te sont point cachés. Mon cœur est agité, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus même avec moi. Mes amis, mes connaissances s'éloignent de ma plaie, et mes proches se tiennent à l'écart. Ceux qui en veulent à ma vie tendent leur piège. Ceux qui cherchent mon malheur disent des méchancetés et méditent tout le jour des tromperies. Et moi, je suis comme un sourd, je n'entends pas. Je suis comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Je suis comme un homme qui n'entend pas, et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. Éternel, c'est en toi que j'espère. Tu répondras, Seigneur mon Dieu. Car je dis, ne permets pas qu'ils se réjouissent à mon sujet, qu'ils s'élèvent contre moi si mon pied chancelle, car je suis près de tomber, et ma douleur est toujours devant moi, car je reconnais mon iniquité. Je suis dans la crainte à cause de mon péché, et mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force. Ceux qui me haïssent sans cause sont nombreux. Ils me rendent le mal pour le bien, ils sont mes adversaires. Parce que je recherche le bien, ne m'abandonne pas, Éternel, mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Ann nou kontinye, mezanmi. Ann li de twa sòm toujou. N ap li Sòm 86 e le Sòm 143. Sòm 86. Sòm 86. Si w gen Bib ou, li l avèk mwen, silvouplè. Si w pa gen Bib, ou kapab swiv avèk mwen. Wi sè Nelly, lafen kòman w ye, kòman w santi w sè? Kòman w ye? M ta renmen gen nouvèl ou, ou ka ekri m sou telefòn ou. Sòm 86. Éternel, prête l'oreille, exauce-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car à toi, Seigneur, j'élève mon âme, car tu es bon, Seigneur, tu pardonnes. Tu es plein d'amour pour tous ceux qui t'invoquent, Éternel. Prête l'oreille à ma prière. Sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Les nations que tu as faites viendront se prosterner devant ta face et rendre gloire à ton nom. Car tu es un Dieu, car tu es grand et tu opères des prodiges. Toi seul, tu es Dieu. Enseigne-moi tes voies, ô Éternel. Je marcherai dans ta fidélité. Dispose mon cœur à la crainte de ton nom. Je te louerai de tout mon cœur, Seigneur, mon Dieu. Je glorifierai ton nom à perpétuité. Car ta bonté est grande envers moi et tu délivres mon âme du séjour profond des morts. Ô Dieu, les orgueilleux se sont levés contre moi. Une troupe d'hommes violents en veulent à ma vie. Ils ne portent pas leur pensée sur toi. Mais toi, Éternel, tu es un Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Tourne vers moi les regards et aie pitié de moi. Donne la force à ton serviteur et sauve le fils de ta servante. Opère un signe en ma faveur, que mes ennemis le voient et soient confus. Car tu me secours et tu me consoles, ô Éternel. Nou pral kontinye avèk le psaume 143. 143. M ap pwofite di w, semèn pwochèn nan, nou pral li plizyè sòm, nou p ap tèlman medite non, nou pral lapriyè, epi pou nou kapab li sòm, plizyè sòm, nou ka rive jiska 21 menm. Ofiramezi, oubyen gradyèlman, nou ka fè sa. N ap gen yon jou tou de temwayaj. Ou kapab temwaye nan live lan kòman 2021 an ye pou ou. Ou kapab fè priyè ou tou atravè live sa. Ou pote yon lèt pou ekri yon lèt a Bondye nan live lan. Pou nou kapab mande Bondye pou l fè nou gras pou 2022 a kapab yon ane de siksè, de benediksyon, sitou pou nanm nou. Nou pral plis lapriyè, nou pa pral nan meditasyon non, menm si nou ka di de twa pawòl, men sa k pral primòdyal pou nou, nou pral chèche Bondye atravè leson e atravè lapriyè. Se sa ke nou te bezwen toujou fè. Donk nou pral li le Psaume 143. Epi nou pral pran emisyon an tou nan ane 2022 a, n ap fè l yon lòt fason, sètadi ou pral fè l ansanm avèk mwen. M ka rele yon moun, e nan moderatè nou yo sitou, priye pou nou, fè lekti pou nou, fè tèl bagay pou nou. Paske se kretyen nou ye, se kretyèn nou ye, m pa kwè nou ka pa ka fè l, m pap mande nou pou n fè l jan m ap fè l, men omwen e nou konnen ke w ap gen posiblite pou fè lekti, pou nou rele w pou nou di w priye oubyen yon bagay kèlkonk ke ki enpòtan, paske n ap travay ansanm pou la glwa de Dye e tout zanmi nou yo tout toujou branche avèk nou. M pa bezwen menm site non yo men tankou m ka site, m pa bezwen site. Donk, m panse gen nan nou tou, si nou ka medite, nou ka medite, nou konnen pastè Sanon manke tan, men nou panse te di n depi nou bezwen n ap rele l epi pou nou travay ansanm pou la glwa de Dye. E ke m pa inyore gen anpil nan nou k ap kite. Wi. Ebyen, sa pa pwoblèm ke pou nou toujou kontinye travay pou glwa Bondye. Nou prale. E 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois. Je médite sur toutes tes œuvres. Je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je suis ressemblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche mon refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite à cause de ton nom. Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Wi, on s'arrête là et puis on va continuer après. Oui, oui, on est de retour. E m pa mande w kòman w te fè wikenn nan. Kòman w te fè wikenn nan? Kòman w pase jou w yo? M panse sa va. J'ai appris à m'aimer tel que je suis. Paske Labib di, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Menm peche sa m boulvèse, sa m deranj. Men apre sa, m aprann a aksepte lavi tèl qu'elle est. M ap wè si m ale yon ti jan pi rapid. M santi m vrèman fatige. Ti jan pi rapid pou m wè si n ap fini yon ti jan pi rapid. Wi, nou te raple nou, n ap jis fè yon rapèl pou ou nan Matye chapit 13. e kote n t ap pale de kat tip de tèren ke yon semè te seme. Li te di w byen, semè la se celui qui sème, qui prêche, qui distribue la parole de Dieu. Semans lan se la parole de Dieu, la Bible qui est la parole de Dieu. E tèren yo se lemond. Moun, an nou di moun, pa bezwen si nou di lemond, w ap wè l twò vas, n ap di w se moun. Li te di w gon yon premyè semans ki tonbe le long du chemin, yon dezyèm tonbe nan yon andwa ki pyere, yon twazyèm tonbe nan mitan epin, yon katriyèm tonbe nan yon bòn tè. Nou te eseye idantifye yo pou ou. Men sèlman nou potko touche bòn tè la, ke nou p ap rete twòp sou li. E sa k sanble a nou menm ki legliz plis se twazyèm epin nan. Se pa paske lòt yo pa la, men lòt yo pa twò twò dire. Men epin nan dire li menm, li toujou la. Men se kòm yon ab ki plante ki pa janm bay fwi. Li te di w ke pandan Lesenyè te avèk foul la k ap mache dèyè l, yo gon bagay nan tèt yo. Paske nan foul la gen tout tip de moun ki t ap swiv Jezi, rich, pòv, klas mwayèn, malad, avèg, bwate, lepre, tout sòt de moun Jezi te rankontre sou chemen nan. Yon foul gen tout tip de moun tou. Pou di w pandan Lesenyè te rive bò lamè de Galile kote ke foul la te mache dèyè l, li t ap preche foul la la parole de Dieu. Men l ap preche an parabòl. M kwè sèlman nan grenn Matye, si m pa twonpe m, li gen ant 8 ou 9 parabòl, Matye 13 la. Tout se an parabòl Jezi ap pale. Men sa ki te etonan, se pandan l ap pale, mesye yo, disip li yo, apot yo di, wè se parabòl, yo menm yo pa konprann sa Lesenyè ap di a se yon parabòl. Nou toujou di parabòl se yon bagay espirityèl oubyen yon bagay sou le plan sosyal, Bondye pale avèk yo an parabòl e pou l eksplike tou a moun ki dwe bezwen konprann nan pou yo kapab benefisye de sajès sa a. E pandan Lesenyè ap pale an parabòl, e mesye disip li yo al kote l, yo di, Senyè, poukisa w ap pale a moun yo an parabòl? Jiskaprezan, m pa ka dedwi pou m di poukisa kesyon. Èske se paske yo wè yo pa t konprann, yo te bezwen konnen? Oubyen èske yo te bezwen vrèman foul la konprann sa Jezi ap di, yo wè ke yo pa konprann? Yo di, Lesenyè, poukisa w ap pale ak foul la an parabòl? Ou te ka pale avèk yo klè pou yo konprann sa w ap di a, men fason w ap pale la, yo p ap konprann. Bondye a gran, byeneme, li gran, li mèvèye. Gen bagay ou ka wè nan vi w ou ka pa konprann, ou menm ka menm pale mal de Dye. Non, pito kesyone Bondye la ba w limyè, paske Bondye pa janm fè anyen ki mal, li pa janm fè yon bagay san rezon, e li pa janm aji pou byen nou. Se sa disip yo fè, yo al kot Lesenyè, yo di Lesenyè poukisa l ap pale a foul la an parabòl? Pito l pale klè, moun yo va konprann omwen, e si yo ap swiv li, omwen yo kapab konprann, paske foul la se yon foul ki langisant, k ap chèche Bondye. Men, Sa ki parèt biza nan tout chèche, tout kote Jezi ye yo la, Jezi pran kannòt li vire l al yon kote, yo pase a pye, yo al jwenn Jezi kote Jezi ye a, paske gon bagay yo ap chèche. Aparamman, w ap di foul sa se yon foul ki bezwen Bondye, ki renmen Bondye, k ap chèche Bondye. Se sa w ka di qu'on le veuille ou non. Jezi pran kannòt la nan yon lòt kote, yo pati, yo chèche kote li, yo al jwenn li la. Jezi kite vil la, l al bò lanmè la, li l al nan yon lòt vil, tankou ta di yon eta, yo pran mwayen mwayen, yo mache a pye, yo al jwenn Jezi, paske yo gon bagay yo ap chèche. Men aparaman, e piske Lesenyè te vini, se pou koz espirityalite, se pou koz vi, pou l te sove moun, se pou sa l di vini, le Fils de l'homme est venu pour chercher oubyen pour sauver ce, bien celui qui était perdu. Donk, sa vle di ke se pou sa Jezi te vini, kòm nou toujou di l, petèt, vous n'aimez pas ce langage, men èske m ka di yon bagay ke ki hors de sa Bondye di? Oubyen m ap di w yon bagay, m konnen sa m ap di w lan pa yon bòn koz m ap di w li, m t ap yon mechan. M t ap yon mechan. E m vle fè w konprann, ou kapab santi w pa an eta pou mete la parole de Dieu en application, m toujou di w sa, ou ka fè efò wi. Ou ka chèche l. Ou ka chèche l jiskaske w jwenn li. L ap fè w gras. Paske l di, quiconque demande reçoit. Pa fwi Bondye paske w ap chèche yon bagay se pa sa w tande. Nou toujou di w chèn sa a Bondye ban nou se pou nou preche pawòl li, pa pou nou preche pawòl pa nou, ni sa k ap bon pou mwen, ni pou m preche yon bagay tou paske m konnen m ka jwenn ofrand ou. Non. Se pa kòmsa. E dayè m toujou di nou, lamou Bondye li toujou pran swen nou, d'une façon ou d'une autre. Li oblije di w laverite si w renmen Bondye. Paske m ap di w yon bagay ki ka parèt etonan. Lesenyè t ap mache, li voye 70 nèg nan misyon. 70 nèg. 7, yo zewo. Tout retounen avèk jwa. Ou konnen ke nan 70 la konbyen ki te rete? 11. Lesenyè rive yon kote l ap preche levanjil, epi yo vire tout ale, te rete 12. Nan 12 la, ou konn Jida te fè pati de 12 la. Li vann Jezi e li mouri mal. Rete 11. Sètadi ou menm k ap tande mwen la a tou, ou kapab, fason ke Bondye itilize w pou dirèk, pou preche la bòn pawòl de levanjil, ou ka wè anpil moun fui w. Paske se pa sa w ap chèche. E m toujou di nou, lè m di nou an, fòk se pou nou ede nou. Pa suiv Bondye paske w bezwen manje, paske w bezwen gerizon, paske w bezwen maryaj, ou bezwen pati, ou bezwen machin. Se sa k fè w ap chèche Bondye. Non. M oblije di w li, li pa bon pou ou. Se pa pou sa Jezi te vin mouri pou ou. Ou bezwen pran konsyans sa k pa bon nan ou a pou w al devan Bondye pou Bondye chanje w, pou l ba w lavi. Paske byeneme ap gen kriye, ap gen grinsman de dan, ap gen moun k ap soufri anpil, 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 anpil. Se pandan ou wè kounye a yo ap ba w levanjil, ou vag, sa pa anyen. E tank yo ba w levanjil, tank ou vin pi mal. Dayè gen moun lè w ba l levanjil li fè eksprè menm, li eksite w avèk sa l ap fè pou l fè w wè swa l pa ret avè w, swa ap di l lan se pa sa. M toujou di w si m ap di w yon bagay, m ap di w nan Labib. Si w pa dakò l, fè m konnen, mwen menm si se mwen pou repanti, an pou m repanti. Je suis prêt, m pa konn tout bagay. M limite dans le temps. E m limite nan tan ke n ap viv lan tou, paske je suis un homme, un humain. Donk, tout 70 la, 11 grenn ki rete. Tandi ke mesye sa yo t al an misyon. Lè yo retounen, yo ap rejwi, yo di demon soumèt a yo menm, yo resisite moun ki mouri, yo geri malad. Anpil mirak nan 70 nèg yo. Vwala ke lè Lesenyè vini, yo ap rejwi. Lesenyè di, rejwi dèske non nou ekri nan kaye syèl la. Pa rejwi m dèske nou fè mirak. Se pa mirak w ap fè k ka mennen w nan syèl toutfwa w pa mache nan wout levanjil la. Gen moun ki konn ap fè gwo mirak ki konn kòmanse byen nan levanjil, aprè de twa jou yo gaye. Labib di w pa ke li kòmansman se lafen. Li di si mechan ap fè sa k mal li repanti, si l mouri l ap sove nanm li. Si mechan ap fè sa, si yon moun t ap fè sa k byen, jis la, li kite byen l t ap fè a, l al pratike lemal, si l mouri, l ap pèdi nanm li. Tande byen wi, si mechan an k ap fè mechanste a, li kite mechanste la, l fè byen, li mouri, l ap sove nanm li. Si jis la t ap fè sa k byen an, kite jis li t ap fè a. Jistis li, li kite l, l al fè sa k mal, li mouri, l ap pèdi nanm li. Sa se trè enpòtan, ou bezwen konnen, w ap jwenn nan Ezekyèl 3. Gen lòt kote nan Ezekyèl toujou. An dotre tèm, swiv Jezi paske w bezwen sove, paske ou vle onore l pou sali ke l ba ou a lakwa, dèske l te mouri pou ou. Ou vle onore l, menm lè w pa ta gen anyen nan mond lan, men ou renmen Bondye paske l ba w lavi. Menm lè w ta prive de tout sa k nan mond lan, mes frères et sœurs et amis, tout sa k kapab fè w kèlken, fè moun sanse respekte w kòm ou ta panse l, moun ka respekte w pou sa w genyen, men pa gen respè pou ou an pwofon. Men lè w gen Jezi anndan w, moun oblije respekte w. Ke l vle, ke l pa vle, sa k anndan w an pi fò pase sa k anndan nou. Donk, se pa sa valè materyèl ou, sosyal ou k ap fè ke ou gen dwa devan lòm, lòm respekte w paske ou bezwen yon bagay nan ou. Oubyen yon rezon pou yon lòt, paske ou se kèlken, ou se moun ki posede sesi, ou gen bèl sesi. Men se pa sa ki enpòtan frè m, sè m k ap tande m ke m renmen anpil yo. Sa w bezwen ke ki enpòtan pou ou, se santi kè w an kontak ak Bondye. E kèlkeswa moun ki sove a ou konnen tou. Pa met tèt ou nan ilizyon. Labib di w Lespri rann temwayaj a notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Sètadi, si w santi w klè, ou konnen, depi w santi w gen dout nan ou menm, se paske w pa. Labib di sa wi. Ou pa wè lè w fè yon peche ou toujou prèt, ou pè, ou sesi ou sela. Konsyans ou kondane w. Labib di w si konsyans nou kondane n, sèke nou koupab devan Dye. E sa vle di, nou vle di w, pandan Lesenyè jwenn mesaj yo de disip yo, poukisa w ap pale avèk yo an parabòl? Lesenyè reponn yo, Mwen renmen Bondye. Li di, Ou konn sa k fè m pale avèk nou an parabòl? Yo gen zòrèy, yo pa tande. Yo gen zye, yo pa wè. Yo andisi kè yo yon fason pou yo pa konprann. Sa vle di, se pa paske Bondye pa ta vle pale yo klèman menm jan l te eksplike disip yo. Li di, Mesye, nou menm, nou gen posiblite pou nou kapab konn pawòl la, m eksplike nou sa k fè l di mesye, paske kè mesye yo se pou Jezi l ye. Se Bondye yo bezwen, se pa dèyè byen Jezi yo ye, men yo dèyè byen. M ap ba w yon egzanp, si w ta gen yon mari oubyen yon gason ke k renmen w, ou pa renmen l men w wè l gen kòb, ou montre l ou renmen l paske w bezwen kòb la. Le jou l dekouvri w, ou panse sa ap fè l byen? Ou menm tou si w ta yon fi, ou gen yon mwayen pou yon nèg renmen w e ki menm pi piti pase w, li montre w l renmen w, li damou w jis paske l bezwen pran kòb la. Lè w vin okouran, èske sa ap fè w byen? Sa p ap fè w byen. Menm lè w ta di m l ap fè w byen, sa p ap fè w byen. W ap gen yon doulè, yon regrè, yon chagren pou wè moun nan bezwen eksplwate w, se pa ou l vle vre, men aparamman l montre w l damou w. Li di ke, men kè disip yo te pou Lesenyè. Yo tèlman wè l te gen 12, se yon grenn ki trayi l ladan. Sètadi wè kè yo te rete a Jezi, e nèg yo te konn soufri, jiskaske w konn kòman gen pase, sa yo jete, sa yo koupe tèt. Ou konn tande kòman apot yo, jan men yo te jete l nan lil de Patmòs kote te gen bèt sovaj, aprè yo retire li pa moun, yo mete l, yo lage l nan chodyè lwil cho. Si yo pa t renmen Jezi, yo t ap renye Jezi. Pyè, yo krisifye l sans kontrè a Jezi, yo krisifye l tèt anba, yo koupe tèt Jak. Ne site plis ke sa. Poukisa k fè yo rete la? Paske yo renmen Bondye. Men lòt foul sa k t ap suiv ki fè Bondye pale yo an parabòl, se kòmsi Lesenyè vle di yo, si l al pale yo de bagay nanm, se pa sa k enterese yo, y ap suiv Jezi pou yon lòt koze. Sa k bezwen gerizon, sa k bezwen manje, sa ki bezwen Bondye pou yon bi likratif. Men yo pa chèche Bondye, dèyè foul la pa dèyè Jezi paske yo renmen Jezi, yo vle sove. E se alò Jezi ap di, se poutèt sa m pale yo an parabòl, sa yo bezwen tande a, se pa li yo tande, yo fèmen zòrèy li. Kèlkeswa levanjil ke m ta ba yo a, li p ap fè anyen pou yo, paske se pa sa yo bezwen. Si m vini toujou di w sa, mes enfants dans le Seigneur. Fò fui des hypocrites. Depi w al legliz ou se bagay materyèl, Bondye pral ba w sesi, li pral ba w sela, pandansetan nanm ou sèch. Nanm ou pèdi. Sitou yo ba w levanjil la ou pa pran l, men omwen fò yo di w Jezi te vin mouri pou ou pou l te ba w lavi. Chèche premyèman wayòm Bondye pou nanm ou, rès yo a vin aprè. M pa ka, si w la, m avèk ou, menm si w te yon moderatè, m pran egzanp avè w. Si w ap viv nan plasaj pou mwen menm pou m pa ka di w non plasaj lan pa bon. Labib pa dakò l. Fòk ou marye. M pa ka si w la, mennaj ou se yon payen li ye. Se pa nan lemonn ou te marye a yon moun, ou vini nan levanjil, bagay sa fò m fè w konnen yo. Si w nan lemonn ou marye yon moun, menm si l pa konvèti ou vin konvèti, ou pa gen dwa kite l daprè labib. Si l vle kite, li mèt mache pòs li. Men si l pa vle l vin ret avè w, ou pa gen dwa voye l ale. Men si w nan levanjil ou pa gen dwa pran yon moun ki pa konvèti. Fò m ka di w li. Èske poutèt sa m chèche favè w, oubyen poutèt sa mwen se yon ènmi? Èske poutèt sa, èske m ka di w ke m ap vin la, m ap di w ke ou marye? Ou pa oblije gen plizyè fanm, ou pa oblije gen plizyè mennaj, menm si se mennaj ou vle genyen, ou poko marye. Fò m ka di w Labib kont yo. Se ou menm k ap analize kè w, si w wè Satan vle kwense w, ou pral devan Bondye, di Bondye vi sa a pa bon, m mande w chanje m, ban m fòs pou m kite vi sa a. E Bondye tou prèt pou l tande w wi. Li tou prèt pou l tande w. Wi. Paske l wè w ap chèche l pou yon bòn koz pou nanm ou, pou w rekonèt ou pa bon e pou w vle li sove w. E sa k fè Lesenyè di si ke yo te rann kont yo te malad, m t ap geri yo. Piske yo konnen yo geri, yo ap ret tou malad. Si yo te konnen yo te avèg, m t ap fè yo wè. Men piske yo avèg, yo pran pòz, yo vle aksepte yo wè, m ap kite yo tou avèg. Sètadi, lè w gen yon pwoblèm, se sa ke Labib di w, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Ou kapab fatige akoz de peche. Et vous pouvez l'être à cause du péché. Oui, on est humain. Parce que le diable est fort. Men si w al devan Jezi, l ap libere w. Wi, l ap libere w. Fòk m ka di w tout bagay sa yo. Fòk m ka di w Labib pa dakò certaines choses sur le plan physique. Fò m ka di w Jezi pap janm dakò ap chanje koulè w. Sa se defye lotorite de Dye nan ou menm. Sa di ke pwoblèm ou an e pa yon pwoblèm de koulè, se pa yon pwoblèm de bote, pou jis pwoblèm ou an se yon pwoblèm de spirityalite, yon pwoblèm de nanm. Lè w gen Bondye anndan w, ou vin se yon moun ki tèlman santi w byen, ti bagay sa yo twò piti pou ou. Abiye nenpòt jan, makiye, trase sousi. Woze sesi, woze sela. Ou ap pran bagay sa yo, lè w wè yo nan kò w ap, lè w konvèti tout bon, w ap wè w te lèd. W ap di Jezi kouman m ta, menm lè w pwotestan wi. Ou gen dwa legliz, paske Labib di w gen livrè gen ble. Menm lè w te nan legliz, jou Bondye touche w konvèti, w ap rele anmwe, w ap di Jezi, sa m t ap fè konsa, kouman m te nan tenèb konsa, w a rayi tèt ou. E menm jan tout moun ki konvèti tout bon, k aksepte Jezi, yo konvèti, Yo ap rayi tèt yo, Senyè, sa m t ap fè nan mond la? Yo vin santi yo sal, yo santi yo lèd. Se konsa, lè Bondye ba w repantans nan ou menm. Mais je ne peux pas me poster ici. Ou menm tou, ki pèdi tan w, ki pèdi pafwa nwit ou pou vin asiste m e m konn ou anba lòt live byen ta. Se paske w ap chèche yon bagay. Men kisa w ap chèche a? Èske se yon bagay w ap chèche pou nanm ou, w ap chèche yon papye pou vwayaje, yon viza? Bagay sa yo degi frè m, sè m. Se vrè sa m di w la, lè w gen Bondye anndan w, e pa bagay sa w ap chèche, se gade w ap gade w ap vin sou ou, se sa Bondye di nou. Donk, je suis pas un père tolérant, je suis là pour vous gagner pour le Seigneur, pour sauver votre vie. Avèk la parole ke Bondye ban mwen, ou tande l e pran wout levanjil ou mache avèl. Se sak fè Bondye te prive foul la pou yo te tande verite a jan ke l ye, paske zòrèy yo pa ba yo pou yo tande. E m sensèman, m pap fè l, m pap janm fè l. Ou wè live mwen? Si m ta vle chak lè m ap fè li gen nenpòt 2, 3, 4, 5 mil moun m ka fè l. M ka fè l. De tout kè. Dayè m gen talan. Bondye fè m gras. Menm jan anpil lòt moun ap fè l, e bò fè pran poz, gen menm ki ranpli. Gen k ap bay komisyon. Gen k ap di w Bondye pral fè sesi pou ou. E gen tripòt anpil, yo chèche konnen de bagay de moun pou yo kapab pale. Ki trè trè mètdam. M te kapab fè l pi byen ke yo, dayè m gen talan. Pase anpil, pou m pa di pase tout, paske chak moun gen afè pa yo. Non, m ap ba w levanjil pou nanm. Si w pa ka pran l, menm jan w pa t ka sipòte Lesenyè a, ou prale. Men mwen menm, devwa m, m ap ba ou l. M swete Bondye va beni w. E Bondye pale avèk mwen de life la anpil. E gen moun tou m fè ti pale avèk yo pèsonèlman, moderatè mwen. Gen moun Bondye pale. E l pale m de chak grenn moun ki nan moderatè mwen an an patikilye. M konnen. Sa se gras Bondye fè m. Sa se youn nan premye don m gen nan lavi m, don de disèneman. De lwen, de prè, Bondye ka fè m konn yon moun. Men par-dessus tout, je vous dis sincèrement, mwen renmen nou. Mwen renmen nou. E lanmou m gen pou a se yon lanmou ki pur. Yon lanmou ki pur. E de tout cœur Bondye wè sa. Dayè, Bondye di aime ton prochain comme toi-même, pafwa je me demande èske m pa renmen moun plis ke tèt mwen. Alò, le Seigneur pale avèk nou an parabòl. Se kòmsi sila li pa jete pèl li devan pou so. E m pap vin la tou pou m ap ba w konsolasyon Jezi pral sesi. Wi, Bondye kapab. E Bondye konn met sou kè m pou m pwononse sou yon moun tou. M konnen gen moun k anba live lan. Avan 2021 sa soti, Bondye ap fè mirak nan lavi l. Nou mèt make l. E jou Bondye fè l la tou n a temwen. Ou wè nan ki nan nou jodi a 21. Nou rete sanse 10 jou nan mwa. Avan 2021 fini, Bondye gen moun k anba live lan l ap fè de grann choz nan vi w. E ane 2022 a, se yon ane k kapab benefik pou nou tout. Men se pa tout moun. M pa ka di n se tout moun. Sa si m ta di n, se blòf m ap ban nou. Paske gen moun vrèman, yo pa bezwen Bondye. Yo renmen manje manje Bondye, men yo pa renmen Bondye a menm. Yo renmen benediksyon an, men yo pa renmen moun, pèsòn ki ka ba yo benediksyon. Vous faites une grande erreur. Renmen moun k ap ba w benediksyon an avan w renmen benediksyon an apre w a di m kòman afè w ap mache. Epi l di sa k tonbe le long du chemin an, se moun ki tande lapawòl la, osito ke l ale, epi li soti. Dyab la vini retire sa l te tande a epi l ale, paske se pa t sa l te bezwen. Dezyèm nan tonbe lan yon andwa nan sou wòk oubyen sou wòch, li leve wi, li jwenn yon kous tè, bòn tè mens, li leve, men piske li pa jwenn rasin kote pou sòl la antre, pou l nouri, epi solèy vini, li seche l. Ou di sa se moun ki legliz, nenpòt ti skandal li tande nan levanjil, li tou pran l kòm pretèks, li chite. Se pa sa k ap fè Bondye padone w. Wi, pastè entèl te fè sesi, madan pastè, sè entèl te fè tèl bagay, mwen menm tou, epi w chite. Se pou moun yo te konvèti? Bondye te di w vin jwenn Lochard? Li te di w vin jwenn sè Mirop, li te di w vin jwenn sè Jessie, sè Emariel, sè Hilaire, li te di w vin jwenn yo, sè Wiltane, li te di w vin jwenn yo. Èske li te di w vin jwenn sè Emariel? Èske li te di w vin jwenn byeneme sa yo? Ou pa t janm konn yon kote Labib te di w vin jwenn yon menm yon apot. Chak koukouj dwe klere pou je yo swiv Bondye pou sove nanm ou. Se kòmsi lemond dèyè do a tout sak ladanl fikse zyew pou swiv Jezi. Moun pa ka fè yon moun chite nan levanjil. Ou bezwen chite ou chite. Paske labib konn sa tou, labib di konpòteman nou menm ki kretyen konn fè lòt moun pa ka aksepte Jezi. Men moun ki pou Jezi a, anyen pa ka detache les biens de ce monde, fè bote, ouvè kòl, imite lemond, menm jan a lemond, abiye menm jan a lemond, sa pa ka fèl kite. E map di si w ta nan life lan, ou ta konprann se jan de bagay map di w, abiye nenpòt jan, fè nenpòt tenten, ou mèt deja kite l. Paske se pa sa Bondye voye m vin di w, li voye m pou nanm ou. E map, kèlkeswa sa w wè m di w la, mande m li map pwouve w li nan Bib la. Se yon fason pou pa konnen se frè w la kap pale avè w, men se Bib lan. E m toujou pran Bib pou m medite avè w. Ou pa janm wè m vin la m ap voye monte, pale, bagay non. M pran Bib la avè w, m di w men sa Labib di. Si w renmen Bondye, w ap avanse ansanm avèk mwen. Fòk mwen ka di w sa. E sa m ap di w la se bagay Bondye fè m santi. Pa konprann sa m ap di w la, m di w yo pa aza. Se bagay Bondye fè m santi m ap di w. Pandan m ap pale a se bagay Bondye ap di m ke m ap di w. E yon jou w ap regrèt. Pandan mwen la, bat pou m pa gentan mouri. Bat pou sa pa rive. Yon jou w ap bezwen Lochard, l ap difisil pou jwenn. W a sonje ou mèt ekri sa m di w la. Le jou Jezi sezi w tout bon, w ap konprann mwen byen e w ap wè se bò kote m pou w ta vini. Pa paske m bon pase pèsòn, je suis un pécheur, mais je vous dis la vérité selon la parole de Dieu. Twazyèm semans lan tonbe nan yon andwa ki epine. M p ap gentan fini paske m te di w m p ap rete twòp. Yon andwa ki epine. Sa se moun ki legliz, ki rive wo, li gen dwa nan gwo pozisyon, li gen dwa menm pastè. M pa di w pli ke sa. Pa rele bishop, archibishop. Se pa yon non moun ki te legliz la nan lemond li chite. Ou gen dwa nan levanjil ou pastè ou chite. Ou gen dwa madan pastè ou chite. Ou gen dwa dam misyonè, ou gen dwa responsab koral, gwoup, legliz lan, se ou menm ki menm trezorye, ou chite. Dayè gen moun k nan legliz ki k ap mache talon pran. Gen moun ki nan legliz ki gen priyè mare nan rad yo lè y ap soti, ki dòmi avèk priyè anba zorye yo. Bon sa k pi dwòl lan, menm bib la yo pou yo pran yo foure l anba tèt yo pou yo kraze bib la. Epi yo dwe met Bib la pou sesi. Sa e maji li ye. Sonje Bondye te di m sa yon fwa. Menm lè w nan dòmi, depi lavi w klè ak Bondye, w rele Jezi, menm kote w ap santi w delivre de enmi. Men kite w nan dòmi, ou p ap mache dwat avèk Bondye, ou ta rele Jezi pou wè. Si w pa Bondye pa ta gentan kouri leve w nan dòmi an, dyab ta ap toufe w. Ou vin san fòs. Jezi pa gen fòs nan ou. Se menm jan tou, la parole de Dieu gen fòs nan ou se lè w aksepte aplike l. Jezi gen fòs nan ou se lè w aksepte obeyi a pawòl li. Gen anpil Jezi. Se pa e pa non Jezi a ki enpòtan pou ap di Jezi a sèlman non, men se lè w gen Jezi a tout bon anndan w ki ap batay, k ap lite, k ap goumen pou ou. Èske w konprann mwen? Èske se sa k ka fè w pa renmen m jan m renmen w? Ou t ap gen kè kite m pou al fiyanse a yon lòt? Ou t ap gen kè? Se sa k fè pou w pa renmen m? E se pou sa cheri, m deja di w sa, on est séparés. On est dos à dos. Sa m ap di w la se bagay Bondye di m. M pa di w m santi sou kè m non. Bagay Bondye di m, sa k ap pase anba life mwen. Sa k ap pase. M pa bezwen al pi lwen sa k ap pase. Nou la pou n ba w levanjil pou nanm ou. Dayè kote w ye ou pa t menm dwe la menm si Bondye fè w gras ou la, m pa kwè se ti kal bagay ki piti. E dayè se paske w ensatyab. Lè w te Ayiti le pi souvan oubyen pandan w Ayiti a tou, gen de lè w pa t menm ka manje menm yon biswit. M pa toujou ap temwaye ba ou. E lè m ap pale avè w e pa dyòlè non m ap fè. E rès elèv lekòl, pa t menm rès fanmi non, ke m te konn mete sou mwen. M te konn ap di moun konn ap imilye pou moso biswit ak dlo sikre wi. Men jodi a, Bondye fè m gras. Se pèpè m te konn achte met sou mwen wi. E sa k fè mwen menm m pa gen dwa janm aksepte met pèpè sou do m ankò, paske pèpè te frekan, li te imilye m yon fwa. Gon fwa nan vi m pèpè te imilye m. Menm pou m te gen yon kostim m al lavil la, m achte yon vès, m achte yon pantalon, m gen mon onk mwen te konn koud. M fè yo koud yon pantalon t sanble a vès la. Pandansetan m ap dirije gwoup kòm prezidan La Voix de Dieu. Men, m toujou di w menm kostim m pa konn konbyen m gen. Pwen a bèl menm. Menm si m te fè yon mwa ap mete m pap fin mete yo. Gras. E se achte yo achte yo ban mwen. M achte yon bagay mwen renmen. Paske m renmen l m pa jwenn li sou plas yo pa m yo poko ban mwen l, m wè l m pran l. M pa m toujou di yo konn rantre nan magazen an yo m achte 13 kostim fè m kado. E mwen t konn ap di non, m pa gen kote pou m pote yo lè m al preche nan peyi etranje. Gen moun ki renmen mwen wi. Donk, le pli souvan, se fi yo toujou plis. Gason konn fè l tou, wi. Men m pa ka di sa. Fi konn gen pli laj, men gason konn mennen nan pastè, achte kostim. E m se yon moun ki pa twò ouvè tou. M konn di non, pa achte twòp, pa achte, pa achte sesi, pa achte sela. Donk, n ap sèvi yon Bondye gran, kòm sèvitè a di nan le Psaume 143, je me souviens des jours d'autrefois. Ann kite rès la pou vandredi, silvouplè. N a pran rès bòn semans lan. Ap tonbe pami lèzepin, yo di w se sousi lavi, richès, plezi mond lan fè yo kite levanjil. Yo t ap mache byen wi, moun ki te pran Jezi tout bon, yo rive yon kote, yo gen foli grandè, foli limena, foli limeno, epi kounye a, yo kite travay Bondye. Epi ou wè yo plonje dèyè lè choz materyèl. Yo pa gen tan pou Bondye kounye a ankò. Se afè biznis yo ap okipe, se afè travay yo. Se sa k fè m t ap toujou ban nou konsèy, pito nou tann se Bondye k leve n ke se nou k leve tèt nou. M te gen yon istwa, te gen yon pè de fami ki gen yon pitit gason. Men misye se yon antreprenè li, li te gen menm yon antrepriz k ap ba l kòb. Pitit li a k t ap travay avè l, li kite l. Biznis papa a, l ap mache a Jezi. Gwo predikatè, l ap preche. Li rive yon lè, papa a konvenk li, l tounen nan antrepriz lan, l ap travay. Kounye a, li pa gen tan pou l lapriyè ankò, li pa gen tan pou l o sèvis de Dye ankò. E sa k pase? Misye vin rafredi. Papa a mouri, papa a kite yon fòtin pou li. Lè l kòmanse antre an laj, li di, bon, piske m rive an laj, m pral mouri, M ap bay Jezi ti rès la. Pandan l fè pwojè a pou l antre, l mouri, li pèdi. Se kòmsi se moun k ap moke Bondye, k ap di, lè m gen tèl bagay, m a mache a Bondye. Non, ou pa renmen Bondye vre. Menm jan w gen yon mari, ou renmen l nan bon tan, nan move tan. Li gen mwayen, ou renmen l. E pa paske l pa gen mwayen, ou kite l pou di ke pou lè ti afè l ta vin bon demen pou di w ap tounen a li menm. Ou panse yon nèg konsa ap tounen avè w? Se pa yon moun ki gen foli, yon moun ki gen tèt kre. Mwen m ta gen yon madanm, piske afè m pa bon, m pa ka manje, m pa rete bat mizè a ansanm avèk lè se mayi a, dlo a, diri san pwa nou ka manje l sèch a timoun yo. Ou vire do kite mwen al chèche yon bagay ki pi bon pou ou, kounye a ou ta konnen si Bondye voye je sou mwen, afè m vin bon, ou ta konprann w ap vin tounen, m pa t ap bezwen w. Jamè, pa gen moun la k ap fè l tou. Si tèt ou byen pa byen sèlman. Donk mes frères et sœurs et amis, mwen swete ou konprann sa nou diw la. Pa al vann tèt ou pou les choses de ce monde. La Bible dit à l'Eternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Etan done nou fè lekti la pou ou plizyè fwa, sa fè nou pa gentan li l pou ou nan Matthieu chapitre 13, men nan Luc chapitre 8 tou. Yon vèsè trè espesyal. Li pale w de dega sa a ke Satan konn fè nan lavi moun. Moun nan ap mache a Bondye, li gen dwa yon predikatè, li gen dwa yon sèvant k ap dirije, li gen dwa yon dam misyonè, li gen dwa yon direktè de koral, li gen dwa gen gwoup, prezidan jenès, li rive yon kote li kite les choses de ce monde pran tèt li, epi li klate. Li toujou legliz. Li vini, men le travail de Dieu l abandone l. Li pa gen tan pou sa, epi li di w Bondye konn tout bagay, Bondye konnen fò l gen kòb, Bondye konnen fò l pran swen fwaye l, Bondye konnen fò l sesi, fò l sela, fò l gen machin, fò l gen kay, eksetera. Tandike, mwen menm m ap di w, tout sa m genyen se Bondye ki ban mwen li. Gen bagay m a di w w a sezi. Petèt yon lè m a ba w kèk temwayaj. M ap rete la avè w. Est-ce que je me fais haïr? Ou bien est-ce que je me fais aimer par vous? Moi je vous aime ak tout mwen menm. E tout sa k vle mache avèk nou yo, nou prale ansanm. N ap ba w levanjil pou nanm ou. Pa gen kesyon. Tan n ap viv la si w entèlijan, e pa lè moun ap fè jènjan, fè demwazèl. Non. E Jezi pa lwen, tout siy yo fini e nou anseye yo anpil depi nou nan life la. Ou ka pa tande, se pa sa ke w bezwen kòm foul la. Yo ka pase nan zòrèy sa yo soti, se pa sa w bezwen. Mais je suis pas le type de prédicateur, de pasteur qui monte en chaire pour vous prêcher la gloire céleste. Sans que et la gloire céleste la poukisa Dieu peut vous donner, Dieu peut vous donner ceci, cela, men en négligeant votre salut. Je suis pas ce type de serviteur. M se yon moun ki gen anpil sousi de nanm mwen. Ou ka swiv mwen legliz lan, kòman mwen ye, kòman m pale. M kwè m konn di menm moun ki vin nan jèn, si m ta konprann se bagay materyèl ki enterese m, aprè pa bezwen pye nou la ankò. Nou konn tande m ap di yo sa. Petèt yo va di, kèt pastè sa degoutan, hein, l ap fè moun yo pa vini. Non. M konn sa Bondye met anndan m. Ou pa wè malgre peyi Dayiti legliz yo klèseme prèske pa gen moun. Ou pè, e pa paske nou gen kantite moun nou konn gen, paske Ebenezer se kote ou pa gen kote pou met moun, si w pa vin bonè ou pap jwenn plas pou w chita. Donk konnya, men ou pa wè nou toujou gen moun? Gen legliz menm gon ka moun sa yo gen la yo. Peyi a vin degoutan, moun ap kidnape, moun ap tiye moun, e gen moun ki de andwa l pa menm ka deplase pou l vini. Malgre sa, Bondye fè nou gras. M toujou fè yo konprann se nanm yo, se sali yo. Ou menm k ap tande m la, se sali w. Se pou sa Bondye voye m la. Se pou sa l voye m la. Pou nanm ou. E ou menm, Bondye pran itilize nan live la, k ap kòmante. Ki jwe wòl de moderatè, bat pou w pa pèdi plas ou la. Paske yon lè w a regrèt. E yon lòt apa. Ke Bondye beni w. Ke Bondye avè w. Nou renmen w anpil. E mwen ka rete yon ti tan tou piti avè w paske m santi kò a bezwen ti repo. E konprann mwen non mezanmi. M renmen nou, nou konn sa. Yon ti tan, ti kad mizik tou piti. Mezanmi èske tout moderatris mwen yo la? M te wè wi. M te wè sè Violette Valcin sou non Marquise. Men se kòmsi m pa wè flèch yo. M pa wè frè Sendel kèk jou. Èske nou chèche konnen Sè Loudjini, Sè Jessie, Bondye beni nou mes enfants. Sè Wiltane, mes enfants dans le Seigneur. Ma fille Christelle Raffin, ta sœur, sœur Marquise, sœur Yolette Valcin, je vous aime tellement. M pa wè frè Sendel, fò n chèche konnen mezanmi. Pou nou konnen, paske nou gen yon semèn m pa wè l. Frè Sendel depi jeudi dernier, pa jeudi sot pase, jeudi avan, m te wè l nan live la, malgre sa m pa wè l lè maten. Ok, eseye chèche l. M konnen se nou k pou fè sa demen, si m gen emisyon demen maten. M ka pran yon ti tan. M pa konn si se travay, men depi li te konn rele m, m wè l pa rele m. De tout fason, eseye chèche l pou mwen. Men il ressemble que li pa nan gwoup la. Si m sonje Bondye, m ap rele l wi. Si m sonje, m ap rele l. Èske gen moun ki gen nouvèl li? Frè Davilma, Bondye beni w pitit gason m. M kontan aswè a ou la sè Mirop. Demen si Dye vle n ap ba w repons sou bagay la. Sè Mirop, Bondye beni w ma fille. Sè Josiane Charles, merci pour les cœurs. Pour les cœurs, de même que sè Wiltane. Pour les cœurs, merci. Yon ti tan tou piti. si pou m di w mo sa aswè a, li vin sou kè m. Ekri l pou mwen anba live la. Make l. Ekri l, ou gen yon jou. Temwaye sa Bondye fè nan lavi w. Ou mèt ekri l anba live la pou mwen. Ou gen yon jou pou temwaye. Ou mèt ekri l konsa. Ou gen yon jou pou temwaye. Nou gen yon jou pou n temwaye grandè Bondye nan lavi nou. Ou mèt sere l. Tout moun ki ta renmen pawòl sa, pwofesi sa, 21 desanm sa akonpli nan lavi w, ekri l la. Se kòmsi w ap siyen pou w di Bondye w dakò. Epi lè w fin ekri l, ou gen dwa mete m dakò. Gen yon jou, ou gen yon jou pou temwaye. Ou gen yon jou pou temwaye. Ekri l, siyen l, ou gen yon jou pou temwaye. Epi di m dakò. Ke Bondye beni w aswè a. M pran ti tan pou ekri l pandan ke m ap pral priye pou m fini. Epi m ap di w tou sè Remy byen. Li byen gras a Dye. Li ok. Konnen l te gen anpil san. Li ap di m li gen anpil feblès. Men m kwè sa pe ale. Kòm ou te wè l tou, si gen moun ki te nan live la maten an, nan fineray, kòm gen m te wè. Oubyen si w al gade l, w ap wè l te menm chante menm avèk gwoup li. E gras a Dye l fè gran mye, pou nou pa di w, m pa ka di mye, men gras a Dye sa va mentnan. E nou remèsye w pou priyè w yo, kòm kantik la di, Priyè n yo nan Bondye pa anven. Priyè n yo nan Bondye pa anven. Nou gen pou n sispann mache tèt bese, men Bondye ap vin delivre. Priyè n yo nan Bondye pa anven. Yo pa anven. Yon jou ou gen pou temwanye. M santi mo a sou kè m. E m pral ekri l tou. Ou gen dwa di yon jou, m gen yon jou pou m temwaye. M pral ekri l. M gen yon jou pou m temwaye. Jou sa a, se Bondye k ap fè l. Mwen te t ap pale a moun, m di moun nan, konn sa k pase m, jou pou m temwaye tande. M mèt wè tout bagay prale mal, gon jou fòk mwen temwaye. Ou wè m ap ekri l. M pa konn kisa w ap travèse. Yon maladi, yon pèsekisyon, yon pwoblèm nan fanmi w, nan fwaye w, vi santimantal ou, swa se yon travay, yon dosye, swa nanm ou santi boulvèse, jan w ta renmen sèvi Bondye w gen obstak, menm jan w ap soufri a, gras la, benediksyon an, delivrans la pi fò depi w vle Bondye tout bon. An dotre tèm, ou gen yon jou pou w temwaye. Si m te ka fè yon chante avè l pou ou, Ou ta sonje jou a nou te fè l la. Si se volonte Bondye, klare chante a sou kè m kounye a. M gen yon jou pou m te nwaye. M te ka fè l, wi. M santi sou kè m, m te ka fè l. Men m ap kite l. Mwen gen yon jou m te nwaye. Grandè Bondye lan lavi mwen. Lè m sou wè loraj gwonde, van soufle, lanmè ajite kont mwen. Mwen konfyans mwen nan Bondye. Gen yon jou m ap temwaye. Gen yon jou dlo m ap seche. Mwen di w gen yon jou dlo m gen pou l seche. Ènmi sa k ap fè dlo koule nan zye m nan. Ak lafwa mwen nan Bondye, gen yon jou dlo m ap seche. Je me souviens des jours d'autrefois. Ou fin ekri? Ou fin siyen? Èske ou fin siyen? Oubyen nou pa fè l? Bon, tanpi ou tan mye. E, la, m pa wè non, m pa wè live la. Èske nou ekri l ou non? It's me see. Se kòmsi m pa wè nou ekri mo a. Sè Shelly ou fè byen. Oubyen m gen ekri l pou ou, Frè Livens, Sè Ludjimy, e sa nou ekri l pou ou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye jete gras li sou nou. Siyen, siyen benediksyon, delivrans pa w la. Ou pa bezwen konn nan kisa li. Men m di w dabò, renmen Bondye dabò. Nou pral priye, pa twò long, pou nou di Bondye mèsi pou nwit lan. E nou kwè n ap wè, si gen posiblite n ap wè, paske m te rate lendi, m ta renmen pran, si posib demen swa, m pa konnen, paske m gen emisyon nan maten a 10 è, nou genlè pa konn pran emisyon a 10 è, byen ke nou pa an live, men nou toujou sou radyo a, se ladan l mwen fè l dayè. 10 è, Bib la pale. Se sou menm sijè sa a nou ye toujou. Mwen menm Jack Rougel, pastè a yo konnen l pati. Li pa Ayiti ankò. Donk, nou menm nou la, n ap travay. E m ta swete nou gen ase, paske m kwè jedi, kapab se nou menm ki pran kò nou jèn nan pandan lè jou fen ane a. M mande Bondye fòs pou mwen. Mwen kapab paske gen ase de fòs pou mwen fè travay la Pè Selès. Mèsi pou gras ou, mèsi pou mizerikòd ou. Mèsi pou konpasyon, pou fidelite ou anvè nou menm. Sèvitè an di, je suis pauvre, indigent, mais le Seigneur Éternel pense à moi. Tu as fait l'homme de peu inférieur à toi, Père, mais tu l'as couronné de gloire et de magnificence, qui est semblable à toi. Mèsi pou moman sa a nou pase ansanm avèk frè e sè nou yo ou mete sou chemen nou pou nou fè wout nou ansanm. N ap mande w padon pou peche nou ankò, Pè, sa nou fè nan panse nou, nan pawòl nou. Fè nou gras pou nou kapab fè wout la, pou kè nou kapab lache, pou peche pa domine nou, pou li fè n lou tankou sak sèl. Pè, beni chak frè e sè nou k ap tande m sur les ondes de la radio évangélique La Voix de Dieu selon bezwen yo. Aswè a, m mande w vizite yo, pase wè yo. Sa yo k nan prizon, ki lopital, ki malad, ki lakay yo, ki nan lari, ki nan travay yo, aletranje, k ann Ayiti. M adrese rekèt sa a pou yo, tanpri, selon bezwen yo, Papa, pase wè yo. Genyen difikilte lavi, pwoblèm. Rann yo, Senyè Dye, trè soufran. Ou menm ki konsolatè dè aflije, vizite yo pou nou. Kondwi yo nan chemen sali a. Kondwi yo vè le chemen di bonè. Kote ke, Senyè Dye, yo va, Senyè Dye, kontan. Ti m ale, yo va glorifye w. beni chak frè sè nou yo, moderatè, moderatris nou yo. Frè Sendel, nou pa wè lanmou, pase wè l pou nou, papa. Frè David la, nou kontan wè l aswè a, Senyè. Ki va beni sèvitè ou pou nou. Byento ki gen pou vin pran angajman, Senyè Dye, nan domèn santimantal li. Beni li abondamman, Senyè, fè wout e fè volonte ou fèt pou li, Senyè, pa volonte pa l. Nou, Senyè Dye, remèt sè Valcin nan men w. Nou konnen se yon sèvant ki renmen w, k ap fè efò nan levanjil. Nou mande w va pase wè sèvant ou, yon vizit trè espesyal pou sè Ludjini, ki renmen w, Senyè. Pase wè l pou nou tanpri, Papa. Ou konn soufrans li, ou konn bezwen l, ou konn aspirasyon l. Men toutfwa, ke volonte pa w fèt, se pa volonte pa l, se pa dezi li, men se sa w vle pou li. Paske nou konnen nanm li pli enpòtan pou ou. Nou remèt nan men w, Senyè Dye, sè Alaya. Mande w tanpri, Papa, pase wè l nan sante l, nan vi santimantal li. Paske w di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ou konnen pwoblèm li. Men m konnen lanmou w pou li pi fò ke pwoblèm li. E si w wè l sou movèz vwa, kondwi l nan vwa pa w. N ap remèt sè nou Wilta nan men w, Senyè. Tout fanmi l ke nou konn pale a Marie, la petite Ricardine, et l'autre plus grande, Senyè, nou remèt fanmi sa nan men w. Nou mande w eksplore l, manifeste grandè w, pwisans ou nan fanmi sa, Senyè. Yo va kontan, yo va di lòt yo kòman ou gran. Vi espirityèl yo. Nou remèt nan men w sè nou Jessie. Tanpri souple jèn fi sa. Kondwi l o bon chemen, Senyè Dye, pou l wè bon jou nan vi l, jou dalegrès. Ou konn dezi li, ou konn sa l bezwen, men m mande w ankò, Papa, pèmèt ke se volonte pa w ki pou fèt nan lavi l, non pa sa l vle, paske pafwa gen vwa nou konnen men nou alari, men lè se ou k beni nou, Senyè, nou anrichi, nou rann kè w jwaye. Se sa m mande w pou li, pou sè Emariel, Senyè, sèvant ki renmen w, k ap fè efò nan levanjil. Mande w gras ou sou li, Senyè. Touche l pou disparèt tout vye mo, maladi, soufrans, pèsekisyon, plonje yo nan labim, Senyè. E tout rad, tout konplo, tout pon ki devan l, nou plonje yo, Senyè. Tout otèl dyab la tann nan lavi l, nou met dife, nou kraze yo, nou mete dife, nou sante. E sa l bezwen nan fanmi li, Senyè. Li bezwen yon timoun, m konnen w kapab. E m konnen si w te vle w te fè sa deja. Men sèvitè w mande w gras ou pou li. N ap remèt nan men w sè Roselor. Ou konnen tout bagay, Senyè. Ou di nan pawòl ou mauvaise compagnie corrompt les bonnes mœurs. Nou mande w Senyè mete l nan yon bòn konpayi. Ou kapab. E ke pwisans Sentespri w kapab manifeste nan lavi l. Nan pwofesyon li, nan sa l ap aprann nan egzamen, nan djòb travay li, pou l reyisi ladan yo Senyè pou glwa w. E pou fè l fè bon levanjil pou glwa w. Pou l bliye moun, bliye tèt li, men pou l wè w anfas li, pou l pèdi. Menm jan yon gason te ka di yon fi, yon fi te ka di yon gason, Je t'aime éperdument. Pou l pèdi nan ou, Senyè. N ap priye w, tanpri, Wa dè wa, pou frè Hilaire, jèn gason sa a, fè wout avè l. Ou fè wout kote pa gen wout, ou rele bagay ki pa egziste egziste. Menm jan w te fann lanmè wouj pou pèp Izrayèl pase a, ouvri yon pòt pou li tou, Senyè. M ap priye ou, Wa dè wa, Senyè dè senyè, pou chak frè n sè nou yo ki nan live la. Sè Mirok nan men w. Aprè tan dane de soufrans sur le plan spirituel, m konnen gon gwo travay ou fè nan li wap kontinye fè l wap fè nan lavi fanmi li tou, timoun li yo. Sè Mireille, kote li ye. Kote li ye a, Senyè, yon vizit trè espesyal pou sèvant ou. Ou ka rajeni l, ou ka beni l, ou ka ba l sante. Sè Marielle, ki nan yon sitiyasyon trè difisil. Mande w retire l nan sa l ye a pou l wè glwa ou, Senyè. Tanpri souple, nou pa ka site non tout. Frè Jacquelin, sèvitè w toujou la, toujou fidèl a lemisyon gras ou. Pastè, chè Senyè Dye, Sanon, mande w gras ou sou sèvitè w, Senyè, vizite yo. Vizite chak grenn moun k anba live lan, Sè Rosemane. Nou pa ka site non tout, men Senyè, ou konnen yo. Sè Delino, Frè Logar, Senyè, ou konnen maladi yo. Tanpri, Papa, touche yo. Pa gen anyen ki enposib a ou menm, e se pa meurtrissure yo ke nou geri, kote ou te kriye, tout est accompli, Senyè. Beni sè Remy ki pa la aswè a, mèsi dèske ou geri li. O Pè, Dieu de miséricorde, bann sipòtè nou yo ki toujou prè, fè gras a madam Nelly, Senyè, mete l deyò nan maladi sa, nan annwi sa, li va temwanye grandè w, de menm ke madam, Senyè Dieu, Christelle, ou konnen se yon moun ki renmen w. Men m mande w pase wè l pou nou. Manifeste grandè w, pwisans ou, Senyè, kòm yon moun ki te pran yon filè, selon, Senyè Dieu, sijè emisyon sa, le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Gras ou sou fanmi Raffin. Gras ou, Senyè, sou chak manm radyo sa a. Manm sipòtè nou yo, Frè Jordan ke nou pa tande, ni Frè Jordan, moun sa yo, Senyè, te ouvè ban nou. Yo ale kite nou, nou pa wè yo, men nou kwè yo la. Mande w vizite yo pou nou. Kenbe yo nan gras ou. Alelouya. Manifeste pwisans ou nan lavi yo, Senyè, e nou ta renmen wè yo ankò. Pè Sen, kondwi nou o bon chemen, Senyè, tanpri souple, pou ledifikasyon de ton pèp. Tanpri souple, fè m fè travay ou, pa travay pa m, pa travay pa yo, men pou m fè sa ke ou wè k ap bon pou nanm yo, pou atire m, Senyè Dye, pou mete nan kè mwen, paske m se enstriman w, fè m bay bon son, rakòde m byen, Senyè, afen pou moun kapab byen savoure melodi a, Senyè, pou ta glwa e pou ton onè. Beni, Senyè Dye, legliz ou, beni Ebenezer, nos pasteurs, nos diacres, nos leaders, nos membres, nos croyants. Pastè Adam, Sè Mirlande, Senyè Dye, Pierre, Sè Christina, nou remèt Sè Lira, Senyè, nan viwèl, mete l deyò pou nou, Senyè notre Dieu. Nou remèt Sè Sètis nan men w, Senyè. Nou remèt Sè Désir nan men w, Papa. Manifeste grandè w nan lavi yo, mete yo deyò nan sa yo ye. Tanpri souple, vizite yo pou nou. Chak manm Ebenezer, bòd radyo a, prezidan radyo a, jodi a k mennen manman l al nan simetyè. O Pè, menm jan sa gen twazan m te mennen manman m, sa gen dezan m te mennen papa m. Men jodi a, Senyè, nou vle glorifye w. Paske ou fè sa w vle sou tè la e nan syèl la. Nou pa ka konplent. Tout sa w fè, w fè l byen. E chak moun gon jou yo vini, gon jou yo prale. Ke nou vle l, ke nou pa vle l. Konsole sèvitè w, fanmi li, Rogilus. Fòtifye yo, konsole yo. Fè gras, Senyè. Pastè Gary, Pastè Harry, Dyak Boujèn, Dyak Timo, ki poko reprann li antyèman gras ou sou li. Sè li, Camrouse, k ap fete anivèsè li. Nou mande w gras ou pou sèvant lan, Senyè, ke ou mete bò kote nou pou travay ou, Senyè. Gras ou sou li. E sè Mirlande, nou kwè demen w ap fè a k ap anivèsè li. Nou mande w gras ou pou Madam Naens. kouvri l de benediksyon, pou l retwouve l antyèman e pou l domine, pou l jwenn viktwa sou maladi sa a. Gras ou. Tanpri, Papa Bondye, sou Senyè Dye Enjenyè William ak tout fanmi li, Senyè. Nou remèt dyak Frajil nan men w ankò, pastè Ladan, pastè Emmanus. Nou remèt pastè Wilson nan men w, tout Ebenezer sa yo ki lwen, ki prè, aletranje kou an pwovens, Senyè, nan kapital la. Nou mande w pase wè yo, pwoteje yo de danje, de malè, daksidan, de konplo ènmi an, kouvri yo. Sa ou wè ki enpe ap chansele sou chemen yo, sur le plan spirituel, nou mande w gras ou pou yo. Gras ou pou sè Mika Maxi, gras ou pou sè Rolande Louis Jean. Nou mande w gras ou pou sè Chantal Mondestin, Sè Linda, gras ou sou yo. Gras ou sou sè Leslie, frè Chantal. Gras ou sou frè Ceide, frè Joël, pastè Roland, nou mande w gras ou sou yo, Senyè. Tanpri souple, tout staff La Voix de Dieu. Nou mande w gras ou, Senyè Dye, pou pastè Neva Kenol, sou pitit li, Samuel, madanm ni, pitit fi l. Pase wè yo pou nou Senyè, ou konn bezwen yo a tou lè nivo, fè gras. Beni legliz la, beni tout Ebenezer, beni pèp ou Israël, salut an vyen de ou menm. Menm jan Samuel te di, malè a li menm pou l ta peche, pou l pa ta priye pou pèp lan. Gras sou le peuple d'Israël, le peuple de Dieu, le peuple qui porte le nom de Dieu Israël, le Dieu d'Israël. Nou priye w sou fanmi pa m, fanmi bò kot manman, kot papa, sila yo k aletranje, an pwovens, nan kapital la, gras ou sou yo. Gras ou sou fanmi pa m, madanm mwen, mèzanfan Samuel, Ritzaël, Michalo, nou va kouvri yo de gras, de benediksyon pou nou kenbe yo lamou, Senyè, pa kite yo detounen ni adwat ni agoch, pou yo fikse zye yo, rega yo sou ou menm, pou posede yo pa ton espri, pou yo renmen w, pou prezève yo de danje, de malè, daksidan, kouvri yo anba lonb ou. Ma femme, beni l Senyè, mete onksyon, plis de gras, plis de benediksyon, plis de vi chak jou antre nou. Beni Senyè du sèvitè. Mèsi pou jounen an. Nou sòti, nou antre. Ou pran swen nanm nou, ou pran swen kò nou, prezève nou de danje, de malè. Ou va fè nou pase nwit lan byen sou pwoteksyon ou, Senyè, e mond lan nan men ou. Tout pèp, tout lang, nasyon yo, premye mandatè yo jisko dènye otorite sivil, militè peyi Dayiti nan men ou. Nou kwè Senyè Dye ou pral fè yon bagay. Paske sa pa ka ret konsa Senyè, pa gen lavi nan il la Senyè. Se kòm yon jeng nou ye, il y a beaucoup beaucoup plus de mal que de bien. Il n'y a pas de vie dans la cité, dans la ville, Seigneur Dieu. Il n'y a pas de vie, c'est la peur, la crainte, l'émotion et toutes sortes de nostalgie, de souffrance qui nous entourent, de mort chaque jour, Seigneur. Ban nou souri ke legliz kapab reyini nòmalman. Mèsi pou jounen ankò, mèsi pou nwit lan. Akonpaye nou jiska demè nou sou pwoteksyon w. Paske w di l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. Je suis entre tes mains. Tout oditè nou yo nan men w Senyè, nou mande w touche pou yo papa. Retire yo nan dezè lan, travèse yo, alelouya, lamè wouj, travèse yo Jouden an, antre Kanara avèk yo. Nou kwè sa kòm ou mete mo sa sou kè nou. Nou gen jou pa nou an Senyè. Wi. Mwen gen yon jou pou m temwaye. Wi, nou kwè sa. Amèn. Alelouya. Wi, mwen kwè chak moun k anba live nan, yo gon jou pou yo temwaye. E se mo sa, Senyè Dye, nou santi pou n di yo aswè a. Di yo pran kouraj, fòtifye yo. Alelouya yo gon jou pou yo temwaye e nou santi jou a pa lwen e nou santi anvan ane a fini nou ka jwenn de gwo temwayaj ke nou pa t espere, à ta guise, à ta volonté. Se ou k konn kòman temwayaj la ap ye. Merci encore pour la journée, merci pour la nuit. Je suis entre tes mains, au nom de Jésus. Amen. Heureusement, le Seigneur est là. Ènmi k ap nwi w lan, li gen pou l chèche w pa kwè. Ke Bondye ba w temwayaj lan. Ke Bondye fè kè w kontan. Pase nwit lan byen ak Jezi. Li di m, je me couche et je m'endors en paix, car toi seul tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Qu'il en soit ainsi. Au nom. Dòmi byen avèk Senyè a.